madanm mwen, m pral toujou, m pral tou. Yo, sa k gen la menn? Sa k gen la, Roger? Yo men, m tris la, wi men. Sa w gen? M pa konprann. Yo, m gon bagay k ap boulvèse m la. Sa w gen pa la fò, brother? Ah, mesye, bagay la tris men. Yo. Pale, pale, men. Ou konnen men, rezilta sa yo m sot pran la men. Rezilta sa yo men, ou konnen men. M sot pran yon rezilta la ki fòkè men. Sa w gen? Gen lanmò? Men papye sa yo m sot pran la men. Ou pa konnen men madanm mwen gen sida. Jesus is Lord! Madanm ou gen sida e ou gen sida tou? Non monchè, ou mèt avanse monchè sa w gen la men. E pa misye ap kouri. Madanm mwen gen sida m pa gen sida paske manzè te toujou ap twonpe m genlè. Te toujou ap twonpe m men m pa konn a kiyès baz. Madanm mwen te toujou ap twonpe m. Ou wè sa m di w la men. Madanm mwen genlè te toujou ap twonpe m a nèg. Men mwen menm, m te toujou kòmsi m vin sispèk manzè ap twonpe m. M met prezèvatif chak fwa m ap sèvi avè l. Kounye a, m di m pral fè yon tès. M pran manzè m al lopital la dènyèman la, m di se sanl yo te bezwen pou m te fè yon bagay. Epoutan se sida manzè, lè m al pran rezilta jodi a la manzè gen sida. Meni, meni, meni. Bon men pa m nan ou wè m pa m nan negatif baz. Mwen gen sida wi men. A pa e vre, mwen se jwe w ap jwe wi men. Yo, madanm mwen gen sida men. Baz m mouri baz, m mouri baz. Kòman w mouri a? Mwen t ka pran bagay. Kòman w te pran paw la pou w ap pale w men? Chita men. Kòman w mouri a? Epa misye ap kriye. Bon madanm mwen gen sida. M mouri m gen sida tou wi men. Kòman sa? Kòman ou ka esplike? Ou gen sida tou? A vle di ou tap twonpe m a madanm mwen? M pral touye w. M pral tou.